anfòm gras a Dye. Ok, nou konnen non an deja, se zanmi nou Sheila. Ok, mwen di yon gran mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la. E mwen di yon gran mèsi a ou menm ki poko fè l, paske mwen konnen ou pral fè l pou mwen. Abòne, abòne e like e pataje silvouplè mes chers amis. Ok, konsèy mwen pou nou jodi an, se pou fi. Ok, se pou fi ki pa renmen yon nèg epi l ap manje lajan l. Ok, anpil fi ka fè sa. Ok, ou menm jèn fi ki pa renmen yon nèg, pa manje lajan l pou w ap chouchoute l, w ap di l ou renmen l, ke w renmen l, ke w renmen l, epi w ap fè nèg la depanse pou ou. Paske pa gen yon fè sou tè a, se pa lè w peye l. Ok, pandansetan ke ou pa renmen l, w ap manje lajan l konsa. Epi pi devan, w ap jwenn yon moun ou renmen ke li menm li p ap renmen w. Epi konsa li pral pwofite w. Se poutèt sa, pa gen anyen ou fè sou tè a. Menm jan jodi a ou ka bon sou yon moun, pa panse ou menm yo p ap bon. Pa panse w p ap jwenn yon moun k ap bon sou ou non. W ap jwenn li kanmenm, w ap jwenn li kanmenm. Tout sa w fè, ou pa pral peye l anlè. Se menm la w fè l la, se la w ap. Ou menm ki toujou jwenn yon nèg sou wout ou, epi tou nèg sa, ou pa renmen l vrèman, ou toujou prè w ap mete bil, bil sou bil, mwen vle sa, mwen vle sa, mwen vle sa, mwen vle sa, fè sa pou mwen, epi tou ou pa renmen l, se tèt li w ap kale. E konsa tou, lè w fin kale tèt li, ou vire w kite l. Epi e konsa tou, demen w ap jwenn youn tou ki pral bon sou ou tou, l ap di w l renmen w, l renmen w, l renmen w, kou l fin jwenn sa l bezwen an, li vire l kite w, ou menm ou te damou l. Ou pral kriye, ou pral di mesye gad jan m te damou nèg la, gad jan m te damou nèg la, gade sa l fè m, li vire l ale, epi tou ou pral, e menm nèg sa tou, ou pral jwenn ke l gen madanm ni, li fè fwaye l deja, l marye l lakay li. Epi tou se li k pral bon sou ou, lè w panse se moun pa w la, se poutan se manti. Se sa w te fè a, w ap peye. Ok, ou menm ki pa renmen yon nèg, pa plede ap ba l bil. Si moun nan vle fè yon bagay pou ou, l ap jis fè l, men mete l alèz, di l ke w pa renmen l. Si w vle fè yon bagay pou mwen, ou mèt fè l wi, men m pa renmen w non. Di l sa konsa. Epi tou l ap gentan konnen moun nan pa renmen l, l ap tou konnen nan li menm, nan may li, demen moun sa ap annik vire l kite l, paske l pa t vle l, li pa t moun pa l vrèman. Ou konprann? Pa egzije yon moun ke w pa renmen. Ou konprann? Pa egzije l. Di l m vle sa, m vle sa, m vle sa. Ou pa nan wè moun nan genyen l, w ap tou vle pwofite l. Egzije moun ke w renmen, moun ou gen lanmou pou li. Ou gentan konnen moun sa, ou renmen l, ou gen lanmou pou li, se li k pou ba ou l, fò w mande l li. Ou konprann? W ap egzije l la. Si w wè l genyen l, w ap di entèl m vle sa wi. Paske m wè w genyen l, mwen mande w li. Men si m wè w pa gen lajan pou achte l ban mwen, m p ap egzije w. M p ap plede mande w li, plede mande w li. Men gen gason an k di tou, li mèt gen lajan an, l ap toujou di l pa genyen l non. Ok, ou menm gason tou ki renmen yon fi, fò w prè pou depanse pou li, paske fi sa ou konnen fi toujou bezwen. Fi pa janm pa bezwen sa, sa pou l bèl, pou l vrèman fre. Gen gason ki toujou wè fanm bèl deyò a, epi tou pa l al genyen l la. Li pa janm voye l fre, li pa janm fè l bèl. Li l ap toujou wè nan fanm deyò paske pa l al genyen l lan se yon vye granmoun li genyen la nan kwen. Li p ap fè l bèl pou l fè l bèl menm jan a sa l wè deyò a. Ou konprann? E l ap toujou wè deyò paske pa l la, li pa janm ba l sa l bezwen pou l fè l bèl. Li pa janm achte bèl rad pou li, bèl ti bagay lè zapremidi, bèl ti tèt bagay. Lè l wè, lè l vini, lè l fin benyen pou l wè, pou l wè jan madanm ni ye, jan madanm ni bèl, ou konprann? Li p ap fè l bèl konsa. L ap toujou veye deyò a, moun ki bèl. Menm jan moun deyò a bèl, yon fanm deyò a bèl, se konsa madanm ou ka bèl. Ou ka fè madanm ou bèl konsa, mesye. Oh, se pa moun deyò a pou nou wè sèlman. Ok. Nou te vin pale de fanm yo. Nou tou vire nan lòt sijè osi. Ok, ou menm ki pral gade ti videyo sa, m ap mande w abòne, like, pataje e tande ti konsèy la. Si w pa renmen yon nèg, pa plede fè l depanse pou ou pou granmesi. Jis mete l alèz, di l ou pa renmen l, si w vle fè yon bagay pou mwen, fè l, men mwen pa gen santiman pou ou. Dakò? Ou ka met nèg la alèz. Si l vle fè yon bagay pou ou, l a fè l pou pwòp ide pa l, pou pwòp li menm. Men pa egzije l san ke ou pa renmen l, ou pa vle l. Dakò zanmi m yo? Se tout ti konsèy mwen pou jodi a. Mèsi, a la pwochèn. Ciao!